Hello guys, kijan nou ye guys? Jodi a nou pral aprann kijan ou kapab elimine yon videyo nan vos alert. Nou prale nan 3 ti pwen sa yo. E nou prale tou dwat nan èd asistans. Nou prale nan tou dwat, tou dwat nan espas asistans. Nou prale nan vos alert. Ok. E la yo di m la genyen 2 videyo ki gen alèt sou yo. 2 videyo sa yo obligasyon dwe elimine. Yo di gen youn nan videyo sa yo, se le 21 avril 2024 ke nou te mete l sou paj lan. Lòt videyo sa yo di n ankò se 21 avril 2024. Ok, ann ale guys. Premyèman, lè nou rive nan vos alert, nou klike sou li dirèk. Nou klike sou videyo a, pa egzanp, si m klike sou videyo a la, n ap wè videyo ap jwe, ann ale. E nou klike dirèkteman, e nou di kontinye. Ok, nou ba l kontinye toujou. Ok, nou ba l kontinye. Ok, ok, la yo di nou siprime la videyo. Anlè 3 opsyon. Ok, si w vle w modifye videyo a la, la pou siprime videyo a, ou ba li nan anba, ou ba l kote ki di siprime. Siprime la videyo. Ok guys, fème. Ok, videyo a siprime, nou prale ankò, Ok, nou kontinye guys, ann ale ankò nan vos alert, nou pral wè ankò. La yo di nou lòt videyo a toujou la. Ok, nou klike kote ki di voir les détails. Ok, kontinye. Nou ba l kote ki di kontinye. Nou ba l toujou kote ki di kontinye. Ok, la yo di supprimer la vidéo, ou ba l la. Ou just siprime videyo, ba l kontinye. Ou ba l supprimer la vidéo. Ok, guys, ou ba l fème, nou pral verifye ankò kijan sa ye. Espace assistance, vos alertes, ok, aucune infraction. Tout bagay ok. Pa bliye guys, abòne e pataje videyo a jis pou lòt moun kapab jwenn li. Nou bezwen 2 milyon moun jwenn videyo sa. Mèsi bokou guys.